Wi sa menm. Pa klere menm non papa. Menm yo, depi maten m nan blòk la frè m, m pa vin nan anyen non mwen menm papa. Jodi ki jou l ye menm? Yo sa ki gen, jodi lendi sa pou n te met pa 30 dola nan pòch nou. Genlè e pa jodi lendi paske mwen gen jodi a e samdi li ye. M pa konprann anyen non papa. Yo nèg yo ap moute desann pa la, nèg pa lage anyen nan baz non frè. Ah pa gen anyen menm, pa gen anyen. Bon m pa wè ki moun ki ta pou vin. Yo! Dyaspora sou nou! Dyaspora, wè lè w dyaspora? Pa di m! Sa k gen my boss? Ou konnen, nèg la, man. Sa k gen nan boss? Sa pot pou nou la? Yo, nou pa jwenn nan depi maten, nou pa ka bwè anyen non. Gade, Richard, gade. Sendomeng m te ye la, m vin al Ayiti la. Konnen, nou konnen m pa raz, mesye. Ou konnen. Richard, gade, wè dyaspora ap klere. L ap klere. Toujou pran plezi ansanm avè m. Vwazen pale. Ou konnen, nou pa gen. M gentan wè tout bagay. Sa k gen, papa, sa k gen? Baz frèt la, nou pa ka chofe sann menm non, papa. Di m kouman ti mouvman yo ye nan. Ah, ou konnen tout bagay poze, papa. Nou pa fè way non, papa. Ou konnen, m vin wè peyi a, nèg mwen, nèg, m pa ka abandone peyi a konsa. Monchè, talè m ap pale a misye la, papa. Nou pa ka chofe sann nan yon gwòg menm non, dyaspora. Ah, sa k gen, papa? Nou pa sou men, poze nan baz, poze nan baz, poze nan baz. Ou konnen baz, nou se baz la. Kòman ou wè Sendomeng menm? Ah, monchè, Sendomeng, sa migrasyon m wè k ap pran nèg. Di mèt sa pa, fò m fon moute, fò m fon moute, paske la pa bon menm. Non, non, non. Mwen, m p ap moute Sendomeng. Si sa fè m p ap moute Sendomeng, se akoz imigrasyon, paske imigrasyon an twò rèd, mwen se nèg ki mwen ka twò imigrasyon. Bagay yo se may, mwen se pou jan mwen la m leve m pa ka bwè yon gwòg menn, m pa ka, yo pito m poze anba papa. Non, non, depi gen dyaspora nan kay la, monchè, ou pa wè, galon kleren k pa vide. Yon ti mesye talè konsa, gon ti klèb anlè a la. M ap envite nou. Nou konnen se, nou konnen se. Ok. Sa w gen, Richard? Pa di way, dyaspora pi rèd. Ou konn tande zen? Hey! Dyaspora nan kay la. Yo, e pa menm sa m te kite Sendomeng nan la. Gad yon kaka, mesye. Ou konn misye? Oh, ay, misye nèg klèb mwen ye wi, Sendomeng nèg. Sa w vle di isi tou menm? Sa w vle di isi? Oh, ou konnen m te di w m t ap desann, men m konnen, mwen m konnen w pa t ap desann. Gad yon nonm! Mwen panse w pèdi Sendomeng, ou p ap vin se. Richard! Se sèl nou ka fè wi. Se nèg ki wè kafè a nan men. Gad yon koze mesye! Misye poko ba nou bouteille la nan men la. Amen. Misye poko ba nou bouteille la. M envite nèg yo nan ti klèb ki genyen. M ap ranse mesye, mesye. M pa bezwen pale non menm, m pa bezwen pale la non menm. Ah, cheri, pa wè? Ti valiz Gucci k ap teke. Pwoblèm. Pa di m. Gwo koze w di la wi. Twalèt. Twalèt. Ayiti w Ayiti w ye la. Di m non mesye, ki kote? Ayiti w ye. Ou mèt vire la yo. Non, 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 non. Fè la, fè la, fè la. Fè pa tonbe non, non. Mesye gade istwa ti jan avèm mesye. Pou lajan m konnen m boule pou zonbi sa. Tonnè kraze m map fout manje ti jan. Wi m pap pèdi zonbi a. 50 dola m te. Map jwenn a misye. Gèt mesye tèt mwen cho la. Tèt mwen cho, tèt mwen cho. Sa k gen, sa k gen, sa k gen? Tande ou pa vle kite devan pòt kay madanm mwen an ankò menn. Se konsa. Gèt mesye fò m ale. Gwòg mwen fini. Sigarèt mwen fini. M pa ka ret nan rajè a. Ay fout kijan. Wi menn, kijan bagay yo ye konsa menm, di m non. Fò n ta repanse bagay yo. Ki repanse, ki repanse sa menn? E kòb mwen menm, ki lè w ban mwen mentnan? Zonbi nan men w, kòb ou nan men w. Bon, kijan bagay yo ye konsa menn? Sa n ap fè menm? Di m sa m ap fè tèt bezwen kòb mwen menn. Pwoblèm pi lwen. Ki pwoblèm pa nan pwoblèm pa pase kòb mwen. Ti Jan pa kite zonbi a sove. Ti Jan kite zonbi a sove. De tout fason sa se pwoblèm pa w. Pwoblèm pa w se kòb mwen m konnen men apre sa humm. M lave men m, afè zonbi m pa ladan. Lave men? M pa ladan, papa, m pa ladan. Deboulwa zonbi w menm. M ap manje w. Mwen menm, mwen menm. Ou pa fout ka manje. Ou fout mouri deja, m di w. Malveyan, malveyan, ou konn manyen malveyan. Ok. N ap kontre. N ap kontre. N ap fout kontre. Mesye, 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 mesye. Bagay la grav nan men m la. E, ti fanm! Kote manman rat sa fè la? Kèt mesye, fò m ta al kot Toto, mesye. Fò m ta al kot Toto. Zonbi ap moute. E Toto k konn touye. M pa fò nan touye. Gad on ti nonm k apèn sot nan panyòl la, konnen ka vin ranse avè m. Fò m ta pran sa. E m gen de gwo towo la ankò. M konn sa m ap fè. M pral dan yon ka kleren, m pral fè yon sanwont, m pral di e sou m te sou. M di m gen lajan wi. Ban m al kot kòmè a ban mwen l. Nèg yo di lò kote w kay blan. Moun la pa gen lajan sou li non. Ah ok. Oh shit! Ta fout mouri mesye. Ooh. Gade kouri m kouri m vin la mesye. Hey! Manke pran wont devan ti mesye yo wi. Hey! Ooh. Kèt, mwen vant fè mal. 2 jou sèlman m gen Ayiti m gentan ap pran mwen vant mòde. M pap ret Ayiti non. M pral ale m Sendomeng. Oh, e sa? Yn twalèt nan raje isit Sendomeng al fè malfèktè pran twalèt mwen touye m ankò. M fin twalèt la lè m fini m ap tou ranmase l. M pap kite l atè a non. Al fè malfèktè Ayiti touye m. Oh, ok. M chache yon bagay la m ranmase twalèt la. M pa jwenn yon bagay la m ranmase twalèt la. Mesye, kòman n ap kraze pwogram sa la menm? Bon, sa pale pa Sa jwenn nèg yo di yo vre. Ka manje w wi. Men sa pa jwe non nèg. Ou ka ba yon bon bout kabrit wi. Ou ka ba yon bon bout kabrit. M ap fout detwi nou nan bouk la grenn pa grenn. Hey! Woy!